Nan lè sa nou salye tout zanmi YouTube, Facebook e nou pwofite remèsye ou menm tou ki abòne ak chanèl la e ou menm ki poko abòne tou kap asiste, nou remèsye w e nap mande w tou si w poko fè sa, fè sa, se yon fason pou sipòte chanèl nou kapab. Mwen remèsye w anpil ou menm ki abòne deja, mwen pa gen mo pou m remèsye w. Men nan lè sa mwen pap twò kenbe w. Map sèlman envite w al gade sa kap pase. Lagè deja kòmanse nan Mwayen Oryan. Map sèlman envite w pou al gade kòman misil ap tire, ap kraze de edifis antre Palestin avèk Izrayèl, bagay yo dejenere. Map envite w al gade videyo a epi aprè retounen nan ti kòmantè ke nou pral fè. Nou pral eseye fè ti analiz, men pa bliye al gade. Aprè ou fin gade videyo a, fon ti rete, gen ti kòmantè. Bon, bon, m panse ke w fin gade, ou wè l, ou konprann sa k ap pase an. M pa poze w kesyon de ki kwayans ou. Paske m konn majorite nan nou menm ki gen chans gade videyo an, e nou se kretyen, e menm si tou pa ta kretyen, ou pa kwè nan Kris, oubyen ou pa asepte Jezi, men enpòtan ann pale de sa k ap pase a. Se depi kèlke jou gen tansyon sa ki egziste antre Izrayèl epi Palestin. Sou kesyon de tè, de vil Gaza, ki se yon vil ke yo fè konnen ki se yon vil ki apatyen avèk Palestinyen yo. Men Izrayèl prèske pran tout tè Palestin. E Izrayèl se yon pwisans an Mwayen Oryan, e l se yon pwisans nikleyè osi. Non sèlman l se yon pwisans, e li gen zam nikleyè. Palestinyen pa kapab fè fas avèk Izrayèl. Ebyen, toutan toujou gen konfli antre yo menm, men se Palestinyen yo k toujou viktim. Men sanble presyon oubyen kòmanse, Izrayèl kòmanse bay presyon kòmsi pou pran teritwa yo, pran vil sa ki se vil Gaza, e nou konnen pwoblèm ki te genyen antre Palestinyen avèk Izrayèl sou kesyon de Jerizalèm, bon, e Donald Trump li menm li te afime egzakteman Jerizalèm se pou Izrayèl, donk, anfen, nou tande l, nou konprann li. Men si n ap gade aksyon sa ki pase a, sèl sa m vle di nou, ou menm ki konn priye, priye Dye. M pa di lapriyè pral defèt sa k pral fèt yo. Paske lemond boulvèse. Paske gè sa n ap gade a, sa deja yon gè. Si l deklanche yon gè total, l ap grav anpil. Paske la li kapab yon gè limite. Kisa ki yon gè total, yon gè limite? Yon gè ki a yon pòte limite, se yon gè kote ke yon peyi kapab e mete tout resous li ansanm, tout fòs li, pou l fè yon atak sou yon peyi vwazen oubyen yon lòt ti peyi ki pi fèb pase l, men li konnen ke atak sa l pral fè a li p ap dire paske peyi l pral atake a se yon peyi ki pa gen ase de fòs pou kanpe anfas li. Se kòmsi li pral fè yon aksyon, se swa pou l jwenn yon pwosesis de negosyasyon oubyen teritwa, yon bagay li bezwen benefisye, men l konnen rapid l ap pote viktwa sou gè sa. Kòmsi se yon gè k p ap gentan gen lòt peyi pou fè entèvansyon. Rapid, kèlke jou, lagè sese. Men lè l deklanche yon gè total, se lòske peyi sa yo, yo chak peyi, petèt pa rapò avèk ideyoloji yo, gen yon ansanm dè alye, kounye a alye kòmanse vin mete pye, mete bouch nan afè an. Kounye a pwisans, sa pral depan si chak pwisans gon kote yo bòde, yo gon kote yo fikse oubyen yo gon sipò ki kontrè e de pozisyon, sa pral pèmèt pwisans vin rantre. Li pral yon gè total, kòmsi pral gen lòt peyi ki vin enkli nan gè sa. Kòmsi lè gen yon gè total, vin gen destriksyon total. Detwi yon peyi. Pa sèlman pèp la, men m di menm peyi yo detwi. Tèlman sa kapab vin yon katastwòf. Lemonn deja gen yon tansyon ki trè ogmante. Imajine w sa k ap pase an Mwayen Oryan, èske l pa kapab vin yon koz okazyonèl pou deklanche yon gè? Sa a, li ret an kesyon. Pwoblèm nan li klè, kesyon de ONI, enstitisyon sa ki responsab kòmsi pou jere kesyon lasekirite mondyal, sa li te deja klè, kòmsi enstitisyon sa yo pa gen fòs ase. Pase aksyon sa k ap pase la nan Mwayen Oryan, li kòmanse kèlke jou, li potko rive la. Men entèvansyon ONI li fèb. Mwen t ap tande depi kèlke jou, ONI fè yon deklarasyon ke li mande pou Izrayèl sese sa. Aksyon k ap antreprann yo kòmsi pou yo sese e konfli ki gen an. Men sa pa sifi. Men de tout fason, ONI pa gen yon lòt fason pou l aji. Se kòmsa. Se kòmsi w santi lemonn vrèman boulvèse, ou menm k ap priye, priye. Pandansetan nan an Azi, tansyon, hein? An Ewòp, an Azi, tansyon antre Etazini e lèzotr peti peyi ki twouve an Azi avèk Lachin. An Ewòp osi, Larisi, konfli antre Ikrèn, m ka di lèzotr peyi de Lewòp, paske tout Ewòp la te mete fòs yo ansanm kòmsi pou ap swiv aksyon Larisi, menm si yo pa ka prese pot kole, paske tout fòs yo se espwa yo se Ozetazini. Se Amerika. Regad ankò, nou genyen Izrayèl ki se alye oubyen pitit ameriken. Anfen, malgre Latiki fè pati de otan, men Latiki gentan fè yon deklarasyon ki vrèman yon ti kras di an favè aksyon ki genyen antre konfli ki genyen antre Izrayèl e Palestinyen. Paske Latiki te toujou plis prè, vle apwoche pli prè Palestinyen. Sof, kòm ou konnen Izrayèl se yon pwisans li dèyè a, donk sa gen lòt ti bagay an kesyon. De tout fason, se sa m te envite w vin gade. Ou ka fè kòmantè, byen ke w pral di pèp Izrayèl se pèp de Dye, men e fason tou y ap detwi, kraze Palestinyen an, m pa konnen si ke w pral di m tou se Labib ki di l. Paske sa vrèman, sa vrèman di. Sa vrèman, vrèman di. Paske n ap gade dezas ki genyen. Hein, le monde vrèman boulvèse mon ami. Ou menm tou potko e bay tan pou konprann sa la parole de Dieu di. M swete w fon jan. Paske bagay yo kòmanse chanje, bagay yo kòmanse alanvè. Se zanmi w Chamison, le vrai haïtien, nou la pou n fè w konprann sa k ap pase non sèlman Ayiti, atravè mond lan. Men pa bliye, abòne ak chanèl la. Lè w fè sa w sipòte m. Lè sa w montre nou vrèman ke w ap sipòte Chamison. Mwen renmen w anpil. Pa bliye, Chamison, le vrai haïtien. Pitit Bondye a. One love. Est avec Dieu.